M wè m soti. Kounye a pandan m soti a, epi m wè gon bagay ki make, jis, ou konnen depi, mwen m di w sa wi, si w wè w poze m kesyon yo, jan pou m te reponn ou, m pa reponn, se paske vrè sans mwen pa sou ou. Vrè sans ou pa sou ou la? Paske gen de moun m ap esplike, se sa k pase genlè m ap esplike. Se sa k pase depi avan avan m ap esplike. Kounye a epi m wè yon bon bagay ki make nan liy nan wi, nan liy nan. Epi m ale, m ale, m ale. Men lè m rive, m wè m ap moute yon mòn, m wè m desann mòn nan. Kounye a la epi m di, a, fò m chache kote m ta pou m dòmi. Epi m wè m pase sou yon kay, epi m pase nan fè fòje, m moute kay galeri a, dal la, epi m kouche. M te gen yon bagay sou mwen, m kouche. Pandan m kouche, epi m frèt atè a, m di, a, ban m desann. Men m wè gon kay sou galeri, sou pa, ba kay la m ye a, kay la gon yon galeri devan l, epi m di ban m desann, m al kouche sou galeri a. Lè m desann, epi jan pou m te kouche a, m wè m pa ka kouche sou galeri a, epi m di a, gon espri k ap dikte m, men ki kote pou ale? Epi m wè m moute yon pòtay, m lage kò m nan yon lakou. Lakou a m lage kò m nan, epi m wè m antre nan yon machin gri, epi m wè m kouche. M wè m kouche devan machin nan, m di a, m desann. Kounye a, epi m wè gon pòtay nwa e blan ki ouvè, m di ban m antre nan pòtay la pou m kouche. Men m wè pòtay lakou a gon peti chanm kay tòl, yon peti chanm kay tòl. Epi lè m rive, lè m ba yonn, yon pòtay wouj nan ti kay yo m wè a, m di m p ap dòmi la, gen twòp mayengwen. M di m p ap dòmi. Nan ki zòn? Men lè m ap poze moun yo kesyon, m di ki kote m ye la? Yo di Ponkenèp ou ye. Yo di Ponkenèp mwen ye. Kounye a la epi nan dòmi, e pa nan dòmi non. Kounye a epi m wè, m di a m p ap dòmi la. Men te m wè gon ti dam ki sot nan yon kay woz e blan. Epi li di, mwen menm ankò wi k al frape ti dam nan wi. K al frape lòt ti dam wouj la. M di konsa, se mwen menm Chèland wi, m nan lakou a wi. Dekwa pou nou pa panse se yon bagay mal m ap fè. Mwen menm wi m pral frape pòtay la. Men m wè lòt ti dam nan ki rete nan kay woz e blan an, epi m wè l ban m de dra blan, li ouvè yonn atè a, epi l ban m yonn m kouvri. Pandan l ban m yonn m kouvri a, epi kou l fè minwi, epi m santi yon fyèv, m santi yon fyèv, m di m p ap dòmi la. M p ap dòmi la. Men m wè bagay la sou mwen, m wè m moute dal la. M di m p ap fè bri non, m pral kouche anba. Te gon pye zanmann devan dal la. M di m pral kouche anba pye zanmann yo. Dekwa pou m. E moun ki te nan mezon an? Moun ki nan mezon an fin pale avè m, yo antre wi. Yo fin pale avè m, yo antre. Yo te rekonèt ou? Jis, ou konnen, vrè sans mwen pa t sou mwen, m pa t konn si yo te rekonèt mwen, si yo pa rekonèt mwen. Kounye a la, kòman ou fè blese? Ok. Sepandan, m fin kite lakou a, m ap travèse pou m al kouche anlè, anba pye zanmann nan anlè a, epi pye m vin frape tòl la. Epi, gon mesye ki di, "Ki moun sa a?" Li, men, m pa vle pou tankou yo fè m bagay, epi m oblije m ap kache. Epi pandan m kache, m wè m kache dèyè yon bagay dlo. Epi m kache dèyè yon bagay dlo. Kounye a, men m al kache dèyè yon bagay blan. Epi mesye a di, "Men li, men li, men li." M ap bat pou m antre nan yon raje. Mesye a di, "Men li, men li." Epi m wè l ap lage manchèt sou mwen. M di m pa move moun non. Poze m kesyon toujou, m pa move moun non. Kounye a m kouche. Kounye a pandan m kouche a, epi y ap poze m kesyon. Yo di, "Ki moun ki mennen w la?" M di, m santi te gen yon moun avèk mwen, men m pa konn vrè sans la pa sou mwen. M pa konn si se yon moun li ye, oswa si se yon bèt li ye. Paske lè m ap gade nan sans pa m nan, tande, lè m ap gade nan sans pa m nan, se kòmsi se yon bèt m wè. Chak kote m rive, l ap fè yon bri, l ap fè yon pèsekisyon, l ap fè yon bri. Sa se yon dwa ou te gen nan tèt ou? Jis m pa konn kisa, m pa konn si se yon pèsekisyon, m pa konnen. Ou pa konprann? Ou menm, moun ki kote ou ye? Moun Ti Dedye. Ou te rete Gonayiv? Wi. Kòman ou rele? Mwen menm m rele Elianis Caseus. Elianis Caseus? Kote mari w? M pa gen moun avè m non, jis m ka gon. Ki kote w te rete nan Gonayiv la? M te rete nan riyèl Wawa, kounye a m vin soti, m al nan Senmaten, e pa Senmaten non, riyèl Remi, ou pa fin antre nan Remi an nèt non. Ou ak ki moun ki t ap viv nan kay la? Mwen ak yon pitit gason m ki t ap. Ki laj pitit gason w lan? 12 an. 12 an. Ok, lè nou fin, lè yo ba ou nan kay la, ou t ap monte sou sòl la, se pa vre? Non, m pase sou sòl la pa dèyè a, m di m pral kouche anlè a. M pral kouche anlè a. Kounye a, lè yo fin blese w, kisa yo di w? Jis y ap poze m kesyon, m di konsa, M gen yon bagay wi k te avè m wi, men m wè chak kote m pase bagay la fè, chak kote m pase, jis m pa gen yon kote dirèk pou m ta, pou m ta kouche, pou m ta kouche, men tout ide m di soti deyò, soti deyò, chak m rive yon kote, m di a m p ap ret la, ban m soti. Depi kilè ou sa konn rive w? Se nòtrejou wi sa rive m wi, nòtrejou madi a, sa rive m, pitit la te nan men m. Sa pa t konn rive w deja? Non, li pa t konn rive m. Li pa t konn rive m. Paske madi a. Kote pitit gason w nan kounye a? Pitit gason m nan, jis, m pa wè l non. Kòman l rele? Richie. Paske vini, m ap vin sou koze avè w wi. Epi pandan m ap mache, m ap mache, m ap di Bondye, Senyè, padone m, Senyè, padone m, Senyè, padone m. Epi m kontre yon ti patnè sou yon moto. Kounye a m wè m antre nan yon ti chanm kay, m kouche. Kounye a ti patnè a di se mwen menm Richie wi. M di Richie, pitit mwen an? Li di m wi se mwen menm Richie wi. Kounye a se nan maten, epi m di konsa, ou konnen ou te di se pa t Richie. Kounye a la, nou wè ou sou kabann lopital la, yo minote w, kiyès ki minote w la? Wi chèf yo ki minote m. Kiyès ki te rele lapolis? M raple m se. Mèt kay la? Wi paske yo tout te moute sou dal la. Se yo, yo te anndan lakou a paske m pa konn, paske lespri a pa t sou mwen. Donk kote w ye la, èske ou antò oubyen ou inosan? Jis se Bondye, paske mwen menm m toujou di. Mwen m rekonèt tò, m toujou di mwen menm m ap chache lavi, se paske m pa gen yon moun, m pa gen pèsòn. Ki aktivite w t ap fè? Ki aktivite? Aktivite m t ap fè, m te nan yon ti komès, m vin pa nan komès la, se kòmsi se ti zanmi pou m fè pou m viv. Kòman ti zanmi an? Tankou moun pou m byen pou m viv, ou pa konprann? Gason? Wi, m pa ka bay manti, gason. Wi. Kounye a la epi. Ou pa rele moun nan peyi w? Ou di men ki kote w? M rele yo wi, yo pa. Lè w rele yo sa yo di w? Yo pa jwenn mwen. Kounye a men sa koupe nèt prèske? Wi. Men kounye a la kisa w ap di ak moun, a rès moun yo? Ki mesaj w ap voye ba yo? Jis mwen menm, m di, m ap di yo, si se tankou. On bagay m te fè oswa swa k se mistè pa m ki te fè l m pa t konnen jis pou yo jije m pou yo jije m paske mwen menm m pa konnen m fè moun m pa konnen m fè moun anyen jis Mistè a ka nan tèt ou epi jan wap dolote yon moun wap lave pyel wap dolotel epil pa wè sa li la. Sa di son mistè ki fè w sa. Lale poul fè w poul bagay ou mistè a ka fè sal vle avèk li ou pa konprann sam di la. Sa vle di son mistè ki fè w sa. Jis vrè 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 solisyon pa tap janm fèm sal. Son mistè son mistè. Sim te pran chemen legliz m te bay Bondye tout vim. Kounya non m pa tap nan tout sesi nan tout sela. M te vrèman bay. Depi kilè ou vin avè w la? Men lavi m. Lavi m nan men w. M remèt lavi m. Men poukisa w pa t al legliz? M te fè ide m di m tap boule tout bagay yo m tap konvèti. M tap boule yo pou m konvèti. Kounya se nan menm semèn nan epi bagay la pran m m pati. Depi kilè w la? Depi yè oswa. Yo ba w manje? Non, m pa manje paske m pa gen. Yo ba w dlo pou bwose, pou fè twalèt ou? Non, on Kòman w rele ankò? Elianis. Elianis kisa? Caseus. Caseus? Moun Dedin? Moun, m se moun Osous tou, manman m se moun Osous. Papa m se, non, papa m se moun Osous. Retire sa nan tèt mwen m soti. Manman m se moun, papa m se moun Osous, manman m se moun Bwa Deyò. Mèsi.